Sa w gen la menm? Ah. Malpwòpte sa k ap ban m pwoblèm wi papa. Sa l gen la menm? 5 jou frè m. Avan yè m achte l, m ap enstale Facebook, WhatsApp, ou kwè ekran ale. Ah. Epi frè m, m tande bon telefòn wi a sa. Ah. Se yon ti pwoblèm li ye men. Gon sèten Delens nan zòn nan. Zanmi w misye ye? Ah men misye toujou ap bay bon sèvis wi men. Misye chanje tout telefòn nan zòn nan. Oh, sa w di m la? Ah monchè. Ah monchè. Pa gen ti pwoblèm sa. Non men, w ap bon al jere m oubyen w ap. Ah monchè, depi w annik rive anba a men mande pou Delens men. Non men pa gen danje. Ou di misye ap byen jere m la? Ah m di w. Non men pa gen cho, non pa gen danje. Sa m ta fè la? Yo brother, w pa gen kontwòl Delens mwen menm? Kèt mesye, nèg la vini menm, m pa menm konn si w pa gen kowona baz, fon ti, fon mèt ti baz. M pa menm konnen m baz, w annik vini, si m pa gen kowona, ou konnen m zo. Baz, sa w konnen sa se pa Ayisyen sa yo, se On telefòn m gen gen pwoblèm menn, yo m ap chèche on sèten de Delens nan blòk lan menm. Ou ka fè m jwenn a misye menm, silvouplè menn. Kòm etan done m wè w kanpe la, m panse ou se nèg zòn nan menm. Ou konprann? Sa w te bezwen misye? Monchè, e m ap enfòme la menn, yo di misye nan blòk lan li ye, misye se on nèg ki ranje telefòn byen menn. Ou konprann? E telefòn nan gon ti pwoblèm la menn, m ap enstale WhatsApp, Facebook sou li, m wè l pa ka enstale menn. Ou konprann mwen frè m? Sa vle di si w wè m vini, ou wè m vini brit konsa menn, pa done fò menn. Se paske menn telefòn nan ban m pwoblèm baz. Delens ou di? Yeah. Monchè, ou wè mwen k kanpe devan w lan menn. Ou pa konnen m, ou pa konnen m nan zòn nan. Ah monchè, menn ou fòkè monchè. Ay di w kite m ap fè tout lejik sa menn. E ou k Delens, m ap mande pou Delens menn epi ou kite m ap fè tout lejik sa menn. Ah monchè. Bagay sa m ap ba w l nan 2 jou, nan yon jou menm. Ou fòkè baz. Anben, Pa gen danje non baz, pa gen danje menn. Ebyen, men sa. Kibò, kibò, e. Monchè depi w rive bò Kòlmado devan la ou mande pou Delens menn w ap jwenn li. Anben pa gen danje, pa gen danje menn. Lage nou frè. E, ou di m kilè w ap ban mwen l? Nan 2 jou, tcheke m, tcheke m demen si Dye vle w ap jwenn li oubyen pita konsa la. Anben pa gen cho non baz. Baz, jere fò wi menn. Alèz. Rèd menn. Pita ou ka jwenn li. Anben pa gen cho baz. Kèt menn. Kisa m pran la menm? Se pa pou n al pyès an afè non Jezi. Se di l abite nan zòn nan la menm. M ap plede flannen menn m pa ka jwenn misye menn. Sa ki di m la. Mesye m. Ha! Rasta! Yo di, tande, tande frè m, yo di de mòn pa kontre, men de moun sou latè beni rankontre baz. Pa gen danje baz. Pase, di rezon k fè wè m parèt konsa menm. Ou konn Pòtoprens frajil menn. Patnè a di m, ou s on bon blòd, ou jere bagay ou klè. San pwoblèm monchè o. E pale avè m non baz, sa k tonbe? Monchè, tout bagay oke. Jan m te di w lan menn, tout bagay enstale WhatsApp. Patnè a te gentan di m sa menn, ou s on nèg ki swa menn. Depi m ba ou l sou lechan se ka ban mwen. M pa gad vizaj la non, m manke bliye w, m pa gad vizaj ou non. M santi sa wi baz, m santi sa menn. Ou wè la, w ap wè m sou presyon menn. Ou konprann? Pase ou konn fòk Pòtoprens frajil menn. M gon ti pwoblèm la. Sa k pase baz? M fin ranje tout bagay. Ah, telefòn nan, m pa konn sa k pase, zo, m pa konn sa k pran m. M genlè gon lwa k moute nan tèt mwen, m annik pran yon bagay, m bra. Man e pa bras non, m plane, m mete telefòn nan nan plat. E m panse nan jou yo la, lè m te ba w 2 jou yo, m panse m ap jere sa pou ou. Pa gen pwoblèm, e la nan zòn nan w ye. E menm si sa w konnen k rive m la menm. M pa konn si se distrè m distrè. Gon pawòl ou di la m pa fin twò konprann. Redi m ankò baz. Se kòmsi m tande w di ou bras telefòn nan. E pa, e pa, e pa. Monchè telefòn nan men li t ap bay ti pwoblèm, m bras li. Monchè m bras li baz. M panse e jèn gason pa. Telefòn ou an. Kèt, e jèn gason pa yon. Yo blòdè ou konn sa k pase frè. Kale m telefòn nan la sa, misye dwòl li menn. Pa di misye dwòl menn. Yo papa, sa k pa, banm gade m wè si pa gen bal sou. Pa di misye frekan menn. Patwon, silvouplè patwon. Yo papa, yo blòdè pa touche m non frè. Pa touche m rasta. Kale m telefòn mwen papa. Pa di misye dwòl menn. M bay misye yon jan telefòn mwen misye. Yo silvouplè menn. Yo, ann ale papa.